Non pa w se Lovely. M ap viv tèl kote. M gen tèl laj. Ok. M gen 26 an. Mwen gen 2 timoun. Nan ki depatman w ap viv, Lovely? Jeremi. Ok, w ap viv Jeremi. Pa gen pwoblèm. Ou gen 26 an, ou gen 2 timoun, w ap chèche yon koneksyon. Ok, kounye a la, ban nou kritè yo. Ki tip de moun ou t ap swete pase nan demand lan pou ou? Oubyen ki tip de moun ou t ap renmen fè ti pale ansanm avèk ou? Yon moun ki konprann mwen, m konprann li pou nou viv. Ok, fòk se yon moun ki konprann ou, ou menm w ap konprann li tou, pou w kapab viv ansanm avè l. Yeah. Èske w panse kote moun l ap viv la kapab yon pwoblèm pou ou oubyen li kapab nenpòt kote? Nenpòt kote. Nenpòt peyi an, sa p ap deranje w. Èske w gen yon tranch daj ou t ap swete moun sa twouve li ladan l? 30. De 30 jiska konbyen? 32. Maksimòm ki laj li dwe genyen? Pi plis, ki laj li dwe genyen? Ou tande m, Lovely? Alo? Èske w tande m? Wi. Ok, ou di w ap chèche yon moun ki gen, pou pi piti ki laj li dwe genyen? Pi piti. Ou menm ou gen 26, men li menm pi piti k ap bon pou ou, ki laj li dwe genyen? 28. 28, ok. Pi plis kounye a? 30, ka se 30, 32. Ok, de 28 a 32. Pa gen pwoblèm. Ou di moun nan kapab nenpòt kote ki p ap deranje w. Maksimòm konbyen timoun moun sa dwe genyen k ap bon pou ou? Alo? Yon sèl. Ok, maksimòm yon pitit. Ou menm ou genyen 2. Pa gen pwoblèm. Ebyen yon flannè ki enterese ansanm avèk Lovely, ki ta renmen fè ti pale ansanm avèk li, ou kapab voye demand oubyen kite yon kòmantè di pwen ou. Se ap yon plezi pou m kapab mete w anlè pou fè ti pale ansanm avèk li. Li genyen sèlman 26 an, l ap viv Ayiti. Pli presizeman Jeremi. Li genyen 2 timoun, l ap chèche yon moun de 28 a 32. Ok? Ou sipoze gen yon sèl timoun. Yon sèl. Scorpion, bonswa frè m, kijan w ye? Sa k ap fèt DG? Scorpion, nou la, nou anfòm, e ou menm? Ah, ou konnen nèg poze n trankil. Apre sa, e pou ou? Tout bagay anfòm wi frè m. Èske w te nan lide pou te kapab fè ti pale ansanm avèk Lovely? Bon, m te rele pou sa wi, men m pa konnen, ou konprann, sa vle di, l ap repran kritè l yo pou mwen, apre sa mwen menm pou m pale enpe de mwen, apre sa pou nou kontinye. Ok, mete kamera sou ou silvouplè frè m. Mete kamera sou ou. Ok, mèsi anpil, mèsi anpil Scorpion. Lovely, ou kapab repran, Lovely, ou kapab repran pou Scorpion silvouplè? Kijan misye rele? M pa konnen sa si se vrè non l, se Scorpion ki m wè. Repran pou li, aprè sa li menm pou l kapab prezante li. Se non sa m met sou TikTok mwen an men. Scorpion kijan w rele? Ok. Wisly, non pa m se Wisly. Ok Wisly. Non pa l se Wisly Lovely ok. Repran pou Wisly pou nou. Li pa tande kritè m yo? Non li pa tande, repran pou li silteplè. Si l te tande li pa t ap mande pou repran. Non pa m se Lovely. Mwen ap viv Ayiti. Jeremi, mwen gen 2 timoun. Men bezwen yon moun 28 jiska 30. Ok. Wisly, èske w tande l byen? Èske w tande l byen, frè m? Ou tande nou byen? Ok, deja ou tande m? Yes, nou tande w wi. E ou menm, èske w tande nou? Ok. Kounye a, prezante w pou li. Wi, m tande nou. Ok, non pa m se Wisly, m ap viv Sendomeng. Mwen a laj de 29 an, mwen selibatè jis mwen poko gen timoun. Mwen poko gen timoun, men m se moun Gonayiv pou Ayiti. Ou poko gen timoun? Byen, pandan se tan m ap pase sou live la talè a epi mwen. Padon? Ou poko gen timoun? M pa tande non. M mande w si w poko gen timoun? Ou pa tande? Non, mwen pako gen. M bezwen yon moun ki gen yon timoun. Wi m tande, men mwen pako genyen, mwen pako. Li pako genyen. Sa vle di yon moun ki poko genyen timoun pa bon pou ou? Lovely, yon moun ki poko genyen timoun pa bon pou ou? Oh, sa vle di fòk moun nan genyen timoun. Frè m, malerezman, ou poko genyen timoun, li pa bon pou li non. L ap chèche yon moun ki genyen timoun deja. Dakò frè m. Mèsi dèske w te pase nan demand lan. Alright frè m, one love.